ou sou jounen gouvènman an. An 1964, Òganizasyon Nasyonzini deklare ke fòk gen yon jounen ki pou selebre dwa moun. Dwa moun ke yo genyen pou yo jwenn kay, dwa moun genyen pou li manje, dwa moun genyen pou li jwenn jistis, dwa moun genyen pou li travay, dwa moun genyen pou li jwenn sante. Tout dwa sa yo reyini nan yon sèl jounen. Jodi 10 desanm lan, nan mond lan, sou latè beni, tout moun ap fete, tout moun ap selebre dwa moun. Nan peyi Dayiti, gouvènman Martelly-Lamothe la kreye yon ministè ki la pou defann dwa moun. N ap pwofite di w tou ke se sèl gouvènman nan mond lan ki gen yon biwo ki se yon ministè ki ap defann dwa moun e ki ap konbat povrete ekstrèm. Dwa moun avèk povrete ekstrèm melanje ansanm. Rezon ki fè ke jounen jodi an la, jounen gouvènman an vin jwenn nou lan Penitansye Nasyonal, kote ke gen yon pakèt detni, ebyen, rezon prensipal la, baz ki fè ke anpil Ayisyen, konpatriyòt mwen, menm jan avèk ou, fè zak malonèt, se lamizè. Se sa ke gouvènman Martelly-Lamothe la konprann, lè ke minis Rosanne Auguste, li pran desizyon pou li kapab konbat povrete ekstrèm an menm tan ke l ap defann dwa moun. Pou jounen sa a, minis Rosanne Auguste òganize yon jounen refleksyon sou dwa moun. Li òganize yon jounen pou ke plizyè sektè kapab chita ansanm pou yo kapab egzamine kondisyon, premyèman, dwa moun nan peyi Dayiti, dezyèmman, kijan ke nou kapab fè pou amelyore dwa ke moun genyen andedan peyi a. L'initiative d'organiser cet atelier de réflexion se justifie par la nécessité de prendre le relais des préoccupations qui ont motivé le choix du thème de cette année par l'Organisation des Nations Unies, à savoir l'inclusion et le droit de participer à la vie publique. L'idée mise en perspective dans ce thème se trouve déjà inscrite au cœur de la vision de l'administration Martelly-Lamothe et demeure le fil conducteur de toutes les actions menées jusque-là en relation avec la lutte contre la marginalisation et l'exclusion qui constituent des facteurs de violation des droits de l'homme. Le gouvernement a déjà pris le parti d'œuvrer dans le sens du respect des droits de tous et de toutes et de chacun en ayant bien en vue les priorités, les urgences et les contraintes. Il juge opportun de réaffirmer en cette journée spéciale son engagement à garantir toutes les générations de droits, en commençant par les fondamentaux dont relève le droit à une alimentation équilibrée, le droit à l'éducation, le droit à l'alimentation, à un logement décent, le droit au travail, le droit au loisir, le droit à un environnement sain, pour ne retenir que cela. Jounen entènasyonal dwa moun chita kò li sou enklizyon. Se enklizyon ki se tèm prensipal la. Se pou sa k fè ke minis Rosanne, ebyen jounen refleksyon ke li mete sou pye otou de dwa moun nan, jounen sa a genyen koulè moun ki nan sosyete a, swadizan ke moun yo mete deyò nan sosyete a. Moun ke nou ap pale de andikape oubyen moun ki andedan prizon. Andikape yo se moun tankou tout moun ke yo ye. Dayè, gouvènman Martelly-Lamothe la kreye yon sekreteri deta a landikape. Moun sa yo, yo gen plas yo nan sosyete a. E, jan w pral wè l la, andikape yo kapab fè, yo kapab travay, yo kapab atis, yo kapab kreye. Manman mouri kite pitit la mizè adopte l viv san pwogrè se sa destinasyon m twouve polis yo relè danje sitiyasyon lavi pa ka ede m menm si pwoblèm yo twòp ti lè pap djòb pa tout lage tèt mwen nan kout yo plis blood. Jounen jodi a, lè yon moun andedan prizon, ide jeneral la se ke moun nan pa gen dwa. Ebyen, gouvènman Martelly-Lamothe la di non. An menm tan ke l ap kreye espas pou fè enklizyon sosyal pou andikape yo, lè nan pwogram pou vini an èd a andikape yo, genyen 25 mil andikape ki pral jwenn èd gouvènman Martelly-Lamothe la. An menm tan tou, minis ki responsab pou defann dwa moun nan ap kreye espas pou kapab fè moun yo ki andedan prizon yo, moun sa yo, yo santi ke yo gen valè nan zye sosyete a, yo gen valè nan zye gouvènman an. Ebyen, se konsa nan jounen entènasyonal dwa moun, prizonye ki nan penitansye nasyonal, se dè atis ki jounen jodi a la, nan jou entènasyonal dwa moun nan, ebyen, yo ekspoze tablo ke yo te fè e plizyè lòt èvre dar ke yo fè. Tou sa gras a konpreyansyon ke gouvènman an genyen de yon moun ki andedan yon prizon, se yon ak malonèt ke li fè, ki koze pa kisa? Ki koze pa yon sitiyasyon ki egziste andedan peyi a, jan tout moun konnen l lan, povrete ekstrèm. Men moun sa a, lavi l pa fini pou otan. Minis Rosanne Auguste te vle selebre jounen entènasyonal dwa moun nan lè li t ap mete aksan sou moun ki pi piti yo nan sosyete a, moun ki pi vilnerab yo, moun yo plis pa wè yo, tankou andikape yo e moun ki andedan prizon. Konsa, minis Rosanne Auguste te vle montre ke pwoblèm dwa moun nan se yon pwoblèm nasyonal, se nou tout ki pou mete men pou ke dwa moun, dwa pou manje, dwa pou bwè, dwa pou kapab gen sante, dwa pou al lekòl, pou ke tout moun mete men pou dwa sa a yo kapab vin yon reyalite pou tout pitit pèp ayisyen. Se te jounen gouvènman.